Atelye a chire. M anfòm. Kote w pral la? M ap sòti wi. Ok, w ap sòti atelye a? Ki pwoblèm? Bon, se sezi w fè m sezi la wi. Kòman m fè w sezi a? Ki bò w prale? M ap desann anba kot manman m anba. W ap desann anba kot manman w la anba. Bon m di w bagay atelye a. M pa depi lè m pran bò isi a la, se yon sèl bagay ou gen pou fè la, se lè manman w mouri avèk lè manman w malad ou gen pou pase anba la. Ah, se lè manman m mouri, lè l malad pou m pase anba? Sa w tande m di a, se sa m fout frenk di menm. Ah, men si m byen konprann la, nan esklav m ye, nan prizon m ye la? Nan prizon, wi. Se vre? Tankou ou menm la, kounye a m ka di w bagay sa, se lè manman m mouri, lè l malad pou m pase anba? Mwen se gason m ye. Se gason. Bon, jan w fanm la Atelye a. Rive w rive anba la, nenpòt nèg la Atelye a ka fout mwen koudeta la. Nenpòt nèg ka fout mwen koudeta menm, kisa w itil? Kisa m itil? Kisa w itil? An pasan, pou 75 goud la m ba w a pou te voye bagay la. An te ba w 75 goud pou te manje la? Kisa m pral achte avè l? Kisa w pral achte avè l? Ou ban m 75 goud. Kisa k vann mè mache nan lari a la? Men cheri, men cheri. Ou pa wont, w ap mande ji met dèyè l. Ou pa wont. E pou yo tande menm, pou yo se yon gason defoye. 75 goud m ba ou. W ap kase fèy kouvri sa. M te met yon dlo men w ap fè. Ok, anba la ou vann pen. Ou fon dlo, ou fon dlo pen la. Bon. E sa k fè lòt fanm ou te gen pa t ka rete avè w? Se yon vèp 75 goud ou gen nan ajennda w? Se pwen sa w te pran? Ale, ale la mwen fon bagay pou ou ka manje, tande cheri. Ale, ale mesye. Bay manman, bay manman ede w la. Pa ede manman. Manman, ou pa kite m fè sa, manman. Ah cheri, ou konnen fò m ede w, wi manman renmen w anpil. Fò m ede w, tande cheri. Ale. Ok manman. M ap lave, w ap rense. Mete sa la, mete sa. Kenbe. Kenbe l nan men w cheri, kenbe l nan men w. Pa met bòl la atè. M pa vle bòl pou m ba w manje pa ka al atè. Ok manman. Manman ou konnen m renmen w anpil. M renmen w tou cheri. Ou se sèl grenn pitit Bondye fè m kado. Se poutèt sa m ap fè tout sa k depan de mwen pou m rann ou alèz nan tout fason. M pa imajine lavi m san ou non manman. Fè yon ti pale cheri. Sa w panse? Cheri, sa w panse? Si m. Sa w t ap fè la manman? Apit mwen, ou konnen. Manman w ap panse de rèv ou a, konprann? De kòman pou m ta fè rann ou alèz. Ou konprann cheri? Ou konn manman w renmen w anpil. Wi manman, ou konnen fò w voye m nan kou enfòmatik la wi. Oh, pitit, m ap panse sou sa tande cheri. Ou konnen m la pou ou nan tout bagay. Tout sa w vle, manman w vle tou. Wi manman, ou konnen pandan w kapab la, w ap fè m fè yo. Epi lè w pa kapab, m ka ede w manman. Dakò cheri, m konn sa, m konn sa. Pito al mande manman, di manman w pran sa l te ba ou a retire l, retire l si w pase mwen p ap kapab. Men djòl ou sal, Atilia, djòl ou sal, Atilia. E pou djòl mwen sal menm paske w se yon gason defo, lè w ap bay kòb. Antoulèka Atilia, ban m di w yon bagay, m pa ka fout ou 60, nan moman la, m ba w 75 goud, se gwo kòb m ba w wi. 75 goud gwo kòb ou bay? Ou pa egare non, 75 goud se gwo kòb ou bay? Kilè m ap achte yon sandal, m ap achte yon bon vye rad mezanmi, depi yon rad mwen sou mwen, madanm mwen fè, madanm mwen bèl, ou konn kote m jwenn yo? Kounya la, kounya la pou al di konsa, oh, lè w kouche anndan, w ap grate, w ap grate bò kòt mwen, w ap grate bò kòt mwen pou w ap di ba toto ban m yon chirenat, lè w ap mache sou la, lè w ap mache sou la, w ap di se ban m te bay. Chirenat ankò cheri, mwen menm m gentan koupe sa mwen menm. Paske toto w ye la se yon nèg ki gen anpil defo. 75 goud kisa l ka, w ap mande ji, ou mande dlo glase, ou mande fò ta manje vyann. An kisa ou pa wont pase tout jennen nan katye a? W ap mande pou ti. Fòk vwazinaj ki vwazinaj, m ap fè moun pou ou menm. M ap neglije mete grenn sèl nan fòt dèm. Grenn sèl yo rèd la. Lè grenn sèl la ret nan fòt pou lè la, l ap fonn nan mouda w pou kont ou. Apre sa, w ap pran pòdon. Pa vin fache. Pa vin fache. Men cheri, ban m di w bagay, wè la. M ou pral bo manman nan. Ou ap desann anba, pa fè anpil tan. Vin ou vin la, vin ou vin la, fò ban mwen, fò ban mwen ti grate. Pa gen pwoblèm cheri. Ban m di w bagay. E mwen, kòm ou pati, m pa p regle anndan. Ou ap pati ak kle a, kay la se kay mari w. Fè sa w vle. Ala kle a anba, souke kle a pou mwen wè. Dakò cheri, gad gwosè madanm mwen. Kraze l. Wè pita la. Pita la. Pita la. Pita la, wè. Ok. Wout li, e lè fini w ap tyablala ba li. Pa vre? Ban m di w. E si ke w wè m kanpe nan wout ou, ou wè m ap pale avè w saj konsa. Ah bon? M se sèl nèg ki pa janm saj. Ou konprann? Si ke w wè m ap pale avè w saj konsa, ou ta dwe pran san w e pran tan w pou tande m. Ou konprann? Se vre. Si m pale avè w. Wi. Epi kounye a, pi kiyès ou bò isi a la? Oh. Anben kounye a, si w bezwen konn plis de mwen, mache nan zòn nan, mande pitit kiyès m ye. Oh. Yep. Sa bon, se yon rebèl wi. Pale pou m ka ale. Wè la. Non, paske ou kòmanse ban m kè plen. Pye w atè, ou tou sal, vye mouchwa w nan kou w, ou santi, sant ou kòmanse bat mwen la, m pa ka kanpe la ankò. Antouka, ann pa fè bri, ann pa fè kont. Ou konprann? E ou konnen jou sa pase la, ou enpresyone m anpil. Pèt. Ou genlè soud ou pa konprann. Hein? Anben, m di w, genlè voye w voye w menm pou mwen la. Sa vle di ke pa yon lè m renmen w? Oh! Oh! Kounya si m ta bezwen renmen la, ou menm m ta al renmen? Jan m wè w la la, men yon vye chandriyon sou li. Si m ta bezwen renmen la, ou menm m ta al renmen? Gade m non! Gade m non, ou gen pa moun ou kanpe a. Bon m pale avè w krebete, wè mwen menm? Hey! Ou nan kraze, m pa nan kaka non mwen. Eh, kanpe la. M te byen bezwen w jodi a. Jodi a la, ou pral pale m ke. Pale pa pwoche ba, pa. Paske m kaka konsa, m ap pale avèk w, w ap di m pale pa pwoche. Pa pwoche ba bouch mwen. Sa k fè m pa pwoche a? Bon, m byen bezwen w menm. Jodi a fò m toke tèt ou, wi. M gen rezon, m sot rive anba, m kase pye m nan, m ta pral fè yon move rankont. M ta pral fè yon, M ta pral fè rankont avèk yon drivayèz. Yon drivayèz tout moun nan. Ou frekan anpil si m se yon drivayèz ou dèyè m. Yon drivayèz tout moun nan kou drive dèyè anndan kay tout jèn gason nan kanton an. Waw! Ou resi pale yon bagay serye. Ou kite mak do anndan kay tout jèn gason nan kanton an. Egzakteman. Yo pran anba raje, anba bannann. Egzakteman. Yo fin avè w kounya la. Mwen m ap fè w pase. Cheri doudou. Cheri doudou. Bò isi a. Tande. M ka pale. M ka kanpe m leve rad sou mwen, m ka kanpe m vire bouda m bò isi a. Manti. Pyès moun pa ka di yo konn koupe m. Manti. Enben depi w wè yo pa pran w sèke gen yon bagay ki pa byen fèt. M pa ba yo bo. Ou pa ba yo bo. An sa vle di ou menm la. Ou menm ki pa ba yo bo a wi. Se yon bagay ki byen fèt. Non ou sanble a yon moun ki pa ba yo bo non m pa wè w gen sans sa. M pa wè m vire w m tounen w m pa wè w gen mantalite sa. W ap fè la pito, ban m di w ti bagay, w ap fè bouzen. W ap chèche sa k nan ide w pou di m men m pa sanble avèk sa w di. Pito w te fè bouzen, w te fè yon moun te wè w gen yon gwo pitit sou bra w, oubyen ke manman w mouri, papa w mouri, ou pa gen moun k ap ba ou, ou oblije ap kouche a tout jèn gason pou yon plat manje, ou oblije ap kouche a jèn gason pou yon ji. M pa janm nan kaka non. Ou fucking wè mwen menm. Mwen tankou yon dizè kanpe w. Ap fè makak. Oh he he. Yon bagay ekstre pou la. Ah bon. Ou la pou lè sa kanpe m nan la? On flannè. Oh. Flannè. Èske w ap vin pi bon nèg nan bouk la pase m? Moun ki flannè yo m bare yo konsa non. On gwo drapo sou ou, on gwo vye vye, yon vye moso twal ni nan kou ni nan tèt ou e fini ou flannè kibò? Ann pa fè, ann pa fè bagay. Figi mouche a. Ok, ok la di èske ou pa renmen m? Sa m, sa m, kwe m lave w. Sa m bagay m met, m lave men m nan figi w wi. Oh, oh. Mesye! Nou ta kraze m! Jan m konnen m pa nan kaka. Ou konprann? Jan m konnen m pa nan kaka mesye! On ti krèbèt ou ye, on ti chèvrèt ou ye, ou menm kanpe w nan wout w ap fè kaka. E m pa nan malpwòpte ansanm avè w tande. Evite bouch ou lè w ap pale. Ou rekonèt mwen? Ebyen! Nan tou sal, tou santi si. Ebyen! Gad lavi anba pye w non papa! Ou konprann? Ki gad sa? Ban m di w, wè mwen menm, m pa janm nan kaka non papa. Si w wè m kanpe w la. Anben cheri w ap bout. Si w wè m kanpe w la, ou konprann? W ap bout. W ap bout. Ey, mwen, mwen, W ap bout. Lè m kanpe yon moun, se ajenou m kanpe l. Se ajenou m kanpe l wi papa. Ban m di w, wè, Sa k fè w ap radòt la, m poko fout ou, m poko fout ou patante la, m fè w ret la. Kiyès w bay patante a? E paske mwen menm. Kiyès w bay patante a? Kiyès w bay patante a? Mwen menm la, wi. Kiyès? Kiyès w bay patante a? Kiyès mwen bay ou anvi bay patante a? Ou gen pa yon moun ke mwen menm Neyou ki ta bay patante. Qui êtes-vous? E ou menm, kiyès ou ye? Ah, alò, alò. On vye malfektè sèl k ap mache, k ap mache anba raje yo, pye atè tou santi si. Oh oh. Figi mouche a tou santi. Ban m tou papa! Ban m, e m ba l! M ba l! E pa, e lè w non ou dakò pa kanpe m ankò tande. Ebyen ok. Mesye! On ti chèf rèktifye a mesye! Ou konprann? Ah kounya la mwen menm mesye pou m oze kanpe w avèk on flannè tankou mesye oh mesye m konn al anba mesye m ap koze pou nèg wi on flannè tankou m pou m kanpe w pou gen malè manke m dega ebyen m di w sa tonnè kraze m mwen menm depi si touye moun nan pa m ap fout manje w wi ou pa ka ou pa ka fout madanm mwen nanwit ou pa fout madanm mwen lajounen m ap fout madanm mwen nanwit ay frekansite li ye. Bagay santi fò sa. Bagay santi fò sa mesye banm pwoblèm wi mesye. Bagay santi fò sa banm pwoblèm wi. Ebyen m ale. Pa gen pwoblèm. Tann sa vye tande. Tann sa vye paske mwen menm m pral fè bouk la santi la. Tann sa vye. E tonnè kraze m. Mwen m di sa. M ap fout moutre se mwen k mwen an. Wi. Ou pa ka madanm mwen tout lajounen, m ap fè w madanm mwen lannwit. Tonnè kraze m mwen k di sa. Wè. E poze w. Monchè, m santi w, m santi w gon odè sanpi. Ou ap mache nan tout kòkòt la, di m konsa m se poze. Ou fin sot lakay menm kòb pou peye yon motè pa ba ou. Men m konn pase dèyè l lakay ou. Wi, m konn pase dèyè l lakay ou. Ou ap jwenn tou, wi. M twouve w odas anpil, ou soumoun anpil. M pa soumoun non cheri, m pale verite, m pale sa m wè. Talè, ban m di w byen. Kòman ou twouve yon moun bouzen? Yon moun k al kouche avèk mari w? Yon moun ki al kouche ak papa w? Ou pa janm gen mari, bon se yon bouzen ou janm mele nonm. Ou bezwen pran mo pa w la pou fè l sanble avèk mwen, men cheri ou p ap janm kapab. Ou janm mele nonm site yon nèg bò isi a? Li p ap ka konsa cheri, gade m byen, gade w pou wè si n ap sanble. Èske ou janm tande non pa m mwen menm site avèk yon nèg bò isi a? Ou p ap janm ka site, kiyès ou ye? Pale m de ou, fè yon ti pale m de ou, de ki lakyèl ou? Egzakteman, yon gran fanm, y ap toujou pale de li. Ou sòt ou bouzen? Ooh, m sòt, m bouzen. Redi sa w di ankò. Ou sòt ou bouzen. Waw! Ou konprann sa w di an? Wi. Ou konprann sa w di an? Ou fanm sòt, ok. Ou pa pa w ap peye lekòl pou w kite lekòl pou w ka fè bouzen. Manti, ou egare. M sòt, m bouzen. Yon moun k al lekòl pa ka sòt. Menm si w te fè yon sèl jou w pa ka sòt. Ou sòt. Menm non, m ta pran yon bout papye la fò ekri, ba w ekri non pou siyen la w ka. Gade l. Bouzen. Ou konn sa sa manman w ap ka ekri? W ap ka ekri mache pran nèg. Wi, egzakteman. Wè menm nèg wap leve, m pa kwè menm non yo ka ekri. Menm jan w te konn ap mache pran nèg yo, mwen m twouve w soumoun anpil. Bon, m pa janm site bò isi a. Ou plis pase Pa gen move renome bò isi a. Ou pap janm pa gen renome, bon ou pa fanm. M mèt pa fanm se pou sa. Se pou jan m wè w ap mache pran nèg pasi pala. Yo pran w anba raje. Mwen miyò m pran nèg e ou menm sa w pran. Ou ka desann anba lavi. Ou ka desann anba lavi. Miyò m pran nèg e ou menm sa w pran. Kite w pale, e pa yon so, kòman kite w pale, a kiyès w ap pale la? Ou wè kiyès ki devan w lan? Tanke, tanke w fè ap pran anba raje a konsa. Mesye, manzè ap pale, ap fè m konnen yo kite w pale, kite w pale de what? M gon eksplikasyon pou ou? E premye fwa m sezi konsa. Pou premye fwa yon moun wè yon moun pou l kouri moute sou li konsa, kòman zòn nan vin ye konsa? E an verite de mwen m pa ka konprann. Moun nan li kwè w, li moute sou ou. Anben si w wè sa cheri, m pa vin nan zòn nan pou m vin bay piyay. M ap mete grenn nan mouda. E vre, m pa vin bay piyay nan zòn nan cheri. Y ap jwenn avè m tou. Pou se bon. Sa di a, se sa nan.